Mara, kòman w ye? Sa w genyen? Jan m wè w pa sa w genyen, ou gen pa t ap rele m. Ou te la? Anfòm? Bon, kòman w fè konn non m? Oh, byen dènyèman, ou ban m non w. M pa t ba w non m pou w te rele m nan lari. Ou sa w te ban mwen menm? Talè w ta wè m ap pase a mari m la w ta pral kanpe rele m nan lari konsa? Ah, m pa t ap janm fè sa. Depi m te wè w akonpanye, m pa t ap deranje w. Sa k di w m pa akonpanye? Sa k di w mari m pa dèyè do m nan la? Men m pa wè moun dèyè w la non. Ou pa wè moun dèyè m non. Sa w genyen? Chak lè m ap pase w toujou ap kenbe m. Sa w genyen? Ban m di w Mara, m pa t rele w pou w te fè m tout obsèvasyon sa yo. E ban m di w, ou poko, ou pa santi w imilye m twòp? M pa santi sa non. Chak lè m wè w. Ebyen kite m an repo, si w pa vle sa, kite m an repo m. Bon men m pa santi m ka bay vag non. Gen lè w ap fè m wont chak jou. Ou al di m lè w wè m ou pa ka manje, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Bon, m pa pral ba w tout dyalòg. Mesye, yon dènye pawòl. Wè lè w wè m ap pase, fè kòmsi w pa wè m, oke? Jan w wè m pa wè w la, fè kòmsi w pa wè m. Men gen santiman. Chyet mesye. Chak lè m kwaze l, li menm, se yon pil pawòl l ap di. Depi dat ou menm ap ban m yon pakèt pwoblèm. Gad yon fanm dwòl mesye. Kòmsi chak lè m wè l se yon pwoblèm. M toujou ap pran aah bagay la pap ka konsa. M pral fè yon lòt jan. M pral kreye yon lòt fason papa. Bon Dèdo, kòman fè kite sa rive w menm menm? Ah, konnen, depi w nan lavi a fò tout bagay rive w frè m. Yo, fò w konnen menn, fò w jere tout bagay paske Mara ap di m yon pakèt vye bagay menn, m pa menm ka kwè sa l ap di m yo e bagay reyalite menn. Konsa l ye menn, nenpòt bagay Mara ap plede pale frè m. M pa kwè l ap bay manti sou ou konsa menn, pou l di kwaze w k ap pale avèk yon fanm nan telefòn w ap di fanm nan w renmen l menn. Yo, kòmanse fè m mal menn, chak fwa m wè yon moun kwaze m, de Mara, de Mara, de Mara plede pale. M santi m nwi a Mara menn. Men menn, fò w jere sa tou menn. Paske m santi Mara renmen w anpil menn. Yo, m konn Mara renmen m menn, men mwen renmen Mara tou frè m. Paske l ap pale m de yon pakèt fi menn, m tande w gen yon pakèt fi menn. Manti non frè m, manti non. De sa k ap ba w ratman lekòl la tou wi, apa bay pil fi sa yo wi. Sa non bèl ti tè. Yo ta ban n la menn, nou ta kòmanse sakle, nou plante mayi, plante ti pwa nou, malgre men ti mayi pwa vini nenpòt 60 dola. Kot n ap jwenn moun sa yo frè m? Mèt tè sa yo frè m, se lè blan di leta wi frè m mèt tè sa yo, lè blan di leta. Kijan blan di leta? Blan di leta, lè moun kòb yo, moun kòb yo. Blan di leta, sa di moun. Moun k ap dirije peyi yo, blan di leta. Bon, e boy ayisyen li ye blan di leta. Bagay. Ban m di w yon bagay menn. Paspò ap fè a pou nou de oubyen pou nou de? Yon paspò n ap sèvi a de avè l. Ki kaka misye ap di m la? Ki kaka sa n ap sèvi a de a paspò a? Yo an pasan kote Mayson menm? Mwen m pa la mwen. Jodi a m pa wè misye non papa. M al tcheke misye m pa wè misye menm. Men m di ban m tcheke w menn pou nou ka pale menn paske sa Mara t ap esplike m yo menn yo fè m mal menn. Yo fè m mal m oblije rele w pou m pale avè w antanke frè m menn. Jere ma yo papa. Ebyen, tout bagay ap jere frè m. Paske fanm nan renmen w anpil jere sa frè m. Antouka yo m ap ban nou baz wi, m kwè demen oubyen madi m ap ban nou baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Yeah. Ebyen, m lage frè m. Pa enkyete non. Ebyen ok frè m. Yeah. Ok? Yeah, pa chaje. Kaka mesye. Mwen kòmanse mawon nèg sa yo wi. Ki ap tounen yon konsèy yon konsèy. Mawon si yo pe yo banm konsèy. Nan ki peyi du monde ou pase ou wè bagay sa? Oh bon e de mafya ni gade ou ougan ou pa bezwen peye machin nou al on kote non. Sa vle di wap annik rale mouchwa ou bay men paspò a lap gen foto m lap gen foto w sou li. M bat marasa non bos. Ah bay vag. Ti dam nan tou lè m tap pale avèl la m tap ba w tripotay. Ki ti dam? Ki ti dam? Ki ti dam? Men bay e pa tripotay. Tout sa k wè li pa tripotay. Se si m pat wè. Kamyon mak. Kamyon mak la. Ya, ou fin pale. Wi. M ba l, m met nan bòl pa m nan. Melanje bagay la, lè m fin melanje bagay la, li ban m 100 goud. Kot 100 goud sa? 100 goud sa la toujou. Paspò a. M pa marasa. Pou ki jan w fè pa marasa? Paspò a, Wè, ou tèlman entèlijan. Ki jan m entèlijan? Non, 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 non. Ou montre m ou pi entèlijan pase m. Pale m, pale m. Ou montre m ou pi entèlijan pase m. Pale m. Ou pa ka di w ap fè yon paspò, ou di w ap fè yon grenn paspò. M ap fè yon grenn paspò pou nou de, foto nou de k ap sou li. Lè w ap pati avè l, w ap met foto w. M pa t marasa non, frè m. E non, e non, e non. Non an, lè w ap pati avè l, w ap mete non w. Oh, bagay yo ap bife, m pa ladan l. Nou pa bife, n ap gen de fo paj kounya pou l mete non an avèk foto a. E mwen m pa ladan l, kale pou kòb la. Ah, monchè, lè fin di, ok, kote kòb nou te fè sou ti dam nan, nan fo maji nou te fè dènyèman? Gade sa l ma mimi boy mwen. E kòb la m di w kale m wi frè m. Kot kòb nou te fè dènyèman tou? Kòb sa la. Kijan l la, kote l kounya? M pral fè viza oubyen w pral fè paspò? Ah, ou wè pa m nan gen enpòtans li tou. Kounya depi w ap fè konsa, m ap gen plis kòb pase w. Se sa. Sa mwen m te vire kite m anba avan yè. Sa k te pase w la? Ah, kite sa pitit. Li pa anyen serye, bagay sa pase l pase. Enben ok, m ta swete sa. Ah, wi pitit. Enben ok. Aprè sa, sa w regle menm? Ou konnen m la, m poze. Pitit gon zen pou ou. Ban m zen an non. Yedou mennen m sòti. Li te ansanm avèk zanmi l lan. TMJ, pou sa n te fè diskisyon an. Wi pitit. Gad jan w gade m. Oh genlè, kòman sa ou bezwen kòmanse ankò? Non, non, n kite sa. Ban m di w pitit, li mennen m sòti yon bèl ti restoran wi. Li bèl, li pa mal non. Li gen gou wi. Men e lèd li lèd. Ah m pa wè l lèd non, e nwa l nwa. Ki bon, bon e nwa k fè l lèd plis pitit. E nwa k fè l lèd plis wi. Men antoulèka ti restoran byen chik, nòmalman nou alèz. E ti gason k pa lèd, ti MJ k pa lèd. E pa Dèdou. Dèdou lèd anpil. Sa w vle di pa la? M ap kale tèt li tou. E pa sèl sòti sa m ap fè l fè avè m non. Fòk wè. Bon e mwen k ap chèche pote ba ou. M ap toujou gen plis kòb pase w sa k genyen. Yo m pa nan ba tande papa. Gade wè. Lage m. Lage m. Genlè pou sou ou ye la vre papa. Poze tande papa. Poze. Pa kite m rale non. Wè. Pa kite m rale non. Lè rale avè m, m pa gentan tiye w la. Poze tande papa. Si w pa tiye m, m pa t ap tiye w. M ale ede frè m, m ale ede. Jan w ap di lèd la la, renmen w pa renmen l non. Mwen pa renmen m pa renmen l non, men tankou la kòm yon zanmi nou ka m ba l tankou yon zanmi. Kounya pou kote sa la m pral renmen an. Sa l genyen? M pa renmen l frè pitit m pa. Tèt chaje. M pa alèz al wè olye TMJ wè lè n te nan restoran an nou ouvè kò nou men lè TM parèt la m kontan pitit. La m sanm plis al avèk TMJ ke Dadou. Wi, bagay serye. Tèt chaje. E pa rayi m rayi l, pa panse rayi m rayi l. Men l pa gen anyen. Bon, m pa renmen avè l. Ou ka ba ou l, m ap ba ou l wi. M ap ba ou l, tande. M pa renmen l non. M ap ba ou l. Nou t ap fè bèl timoun. Nou t ap fè bèl timoun, li nou sanble. M ap ba ou l, tande. M sanble avè l? Wi, ou sanble avè l. Tèt chaje. Manman ki pran Dadou la, tande. M tèlman. Mwen gen bagay m pral regle avè pitit mwen. Enben ok. Premye fanm ansanm avèk yon fanm pa ka pale de li nan baz. M santi m raz, chak fwa m pale de li m pran gaz. Erezman kout manchèt nan dlo pa gen mak. Menm zanmi m pale m de li jan ou ba li bak. Li gentan gate, avni l wi li gache. Menm si. Kiyès sa? Oh, Manebo, Dadou. Sa k pase frè m? Ah, ou bon baz. Ah, ou oblije pa wè mwen menm. Ah, nan pye m papa. Ki bo van pou ou la menm? Ah, ou konnen. Monchè men, ou wè nou pa wè men. Sa k jere menm? M pa kontwòl ou menm, m rele w menm. Ah, m te malad menn. Sa w gen la? Monchè, m te gen yon ti fyèv menn, avèk tout yon grip menn. Semèn sa yo la menm, menm spò m pa ka al fè non. Se kòmsi pou mwen a linèt la. Kaka mesye. Sa k pase? Sa w fè menm? Ou pa bwè konprime, bwè te, bagay sa yo? M pa ka bwè konprime monchè, lè m bwè konprime li eksite m, li fè m nève souvan. Aprè sa menm, kòman w ap ede madanm ou ye? Yo, e pou sa m vin la ye menm. Sa k pase? M pale avè w, gran frè mwen, gen bagay fò m di w menm. Ou pa konnen tou dènyèman pandan mwen a Mara menm, toujou fè mwen sone. Kiyès ki rele m se Mia. Pandan Mara la frè m. Ah. Mara tèlman pale lèd, pale anpil baz. Li tou dekouvri ke m ap twonpe l gen pou lòt mennaj frè m. Nan, bon, m toujou di w menn, e pou yon bon flannè menn fò w ka respekte règ jwèt la. Depi w avèk Mara, telefòn ou sou silans oubyen telefòn ou sou mòd avyon. De menm pou lè w avèk Mia tou. Kounya sa Mara di? An m di w, wè lè m a Mara menn, telefòn mwen swa sou silans oubyen m pa gen telefòn sou mwen ditou. M pa konn pou sa sa k pase. Mara vin kote m, kòmsi se yon bagay m konnen. Se rete m rete, li fè al wè mwen epi kote. Non, alafen, jan m konn Mara se yon fanm ki nan sans. Mwen, e pa sa m vin pale avè w la menm. Mia, e Mara ban m de opsyon frè m. Swa ke m ret avè l oubyen m ret ak fanm fanm ki te rele m nan. Ban m de opsyon, m pa konn sa pou m fè. E nan ka sa frè m, m wè si Mara vle, mèt lage pye l, m pap kite Mia pou okenn fanm menm. Mara mèt lage pye l monchè. Kisa Mara? Sèl ti kòb Mara te konn ban m kisa ankò menm? Mia pi bèl, pi bagay ke Mara ye frè m. Non. M toujou di w sa tèt ou pa janm al gad nan bote fanm. Tande. Ah Mara pa ka fè m gad konsa menm. Li gentan konnen m. Bon, ok, poukisa e kounya li vin panse ke m ap twonpe paske l wè afè la? Si m ap twonpe l vre monchè, poukisa li pa ka pale avè m? Sa, on ti twonpe, sa on ti twonpe ye menm. Non monchè, pou ou pa, wè, pa kont, si w konnen l ap twonpe w, sa ap deranje w. W ap tire pye, w ap sote, w ap twonpe. Gason m ye frè m, gason m ye menn. An gason, defwa sa pa bon. M fè ti pa chat mwen monchè. Yow antouka frè m kouz nan papa fò fòk ou jere sa men. Ah pa fason m pral jere sa ankò monchè. Bon Mara gentan fè kaka deja. Ou pa ka di ou wap kite Mara e pou Mia men pa lojik ditou pa menm. Monchè li pa konn anyen pa frè m. Bonsoir. Bonsoir. Oh, mwen sèl yon moun rekonèt. E pa Mara? Nadji? Kòkòt. Oh. Madanm. Kòman w ye manman? Ah, m la kòkòt. Sa k regle? Sa ou bèl wi fifi. Mèsi chè, ou menm tou wi. Gade l vire wonn. Tounen. Pase filè. Fè la. Anmwe, banm pran manman. Ah, kòman aktivite yo te ye menm? Ah, pitit, konnen. Chaje, m kontan wè w wi. Ni mwen tou wi cheri. Vwayaj ou te ok? Tout bagay te ok nèt. Ou manje deja? Non kòkòt, m poko fè sa non. Ebyen ann ale non, pi ba la m ta prale wi. Ann ale n ap pale nan wout la, sa k pase? Ebyen ok cheri. Ann ale, anba manman. E sa vle di menn, ou raple w dènyeman lè Mara te vin kote m nan kay anba a? Yeah, lè w te ret anba a. Yeah. Mara t ap eksplike m kòman l renmen w menn. E se si Mara just jire sou vi l menn pou l pa janm gen yon pou ou. Epi menn, kisa ki pwouve w Mia renmen w menn? Èske l renmen w ki fè ou gentan prèt pou sakrifye tout tan w pou li konsa menn? Ou raz menn. Yo menn, m renmen l frè m, m toujou ap di w sa, m renmen l menn. Ki bagay renmen fanm sa ap di la menn? Yon fanm pase mizè avè w rete nan fucking chet Mia, nan fucking chet Mara, yo ou fout nève m wi menn. Ou p konprann mwen non. Non monchè, m pap janm konprann ou menn. Fò w konprann mwen. Yo, fò w ta nan plas mwen pou w ta konprann mwen menn, sa m ap di w la. Ou konprann mwen nan nenpòt sans lan. Yo, nan kisa m pa konn nou la ankò la Dodo menn? Nan kisa m, m pale w maten midi, m pale w maten midi. Yo, ou mèt ale menn, ou mèt ale menn. Yo, yo, ou vin deranje m la menn. Ou mèt al lakay ou menn. Yo, antouka menn. M pa nan, m pa nan antouka. M pa nan antouka, m pa gen respè nan men w tou frè m. Ok. Misye enève m wi menn. M pa t sipoze fout li kout kana, kout kousen non. Misye tèlman dwe domine m menn. Yon fanm, m gentan santi fanm nan renmen m. E gran frè m ye, patnè m ye, zantray m ye. Depi m ap di w non, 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 non. Misye tèt la nan m sèl miya, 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 miya menn. Nèg yo di m fanm sa dous kou. yon rapadou. Non mwen potko janm goute fanm sa. Pou depans yo pa t janm la pou li yon jou. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt pou granmèsi. Non, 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 m pa ka moun ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Non, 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 m pa. Kòman w ye cheri? Bonswa Dadou. Bonswa baby, kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? Oh, poukisa ou pran mwen konsa? M te sipoze fè l pi byen. M panse te ka pi byen ke sa. E pou ki rezon? E konsa nou pa t avè m deja? Sa chanje cheri, kot sa w pa wè a? Pou ki rezon l chanje?